Bonswa frè m ak sè m yo, mwen salye nou, mwen swete ke tout moun anfòm. Byen ke mwen m pa santi m anfòm pou vi ke de bagay k ap pase nan peyi Dayiti. Mesye mwen menm etanke Ayisyen, m santi m vrèman wont lè w tande lòt nasyon ap pale de peyi Dayiti. Pou fason ke y ap veyikile yon seri de move imaj sou rezo sosyo yo, sa vin fè nou menm ki nan tè etranje a tou yo vin pa pran nou pou anyen. Pou jan bagay yo dejenere Ayiti la, nou konnen chak moun kapab sipòte bagay yo yon fason. Men gen moun ki oblije lage yo sou rezo sosyo. Mesye, nou kwè ke mesye nou rive nan yon moman pou nou ta fè yon reflechi. Se vre nou menm tout pitit nou nan peyi etranje, se mas pèp la n ap itilize, apre se menm nou menm k ap detwi yo ankò. Men mesye sa fè mal anpil lè nou gade yon peyi pou se konsa pou san ap koule nan yon peyi. Kounya san tounen dlo pou pèp ayisyen. Mesye fòk nou di yon mo nan bagay sa. Fòk nou mete yon fren nan bagay sa. Kounya kòman nou santi nou mesye lè nap gade nap chache ranfò nan men tout moun pou vin ba nou èd avèk bandi kap fè ravay nan peyi dayiti. E kiyès ki mete zam nan men yo ki fè yo deveni bandi nou menm. Mesye nou mechan anpil wi mesye. Nou mechan anpil. Nou fin itilize mesye yo pou fè yo fè yon seri de bagay wrong pou nou. Kounye a se menm nou menm ankò k ap koz lanmò yo. Gade sa k pase yè mèkredi a la. 30 moun mouri yon sèl kou. Men mezanmi! Gade yon maladi k ap fè ray. Bon chans pou nou, maladi sa pa fè ray Ayiti. Devan peyi maladi ap fè ray. Olye ke pou nou ta mete tèt nou ansanm pou nou ta viv yon fason k ap bon pou nou, bon gade sa n ap fè. Mesye, sa pa ka rete konsa non mesye. Kounye a la se lòm k ap kòmande. Se satan k ap dirije. Men Bondye gon lè pou l frape pye l pou l di sètase. Lè sa m konnen gen anpil moun nan moman sa se dyab nou n ap rele. M konnen nan lè Bondye gen pou l frape pye l se Bondye n ap rele. E mesye m pa ba nou manti. Lè Bondye ap frape nou l ap frape nou fò wi. Mwen m pap baw manti se avèk anpil tristès, anpil dlo nan zye pou map fè videyo sa lè map gade sa kap pase nan peyi Dayiti. Sa fè lontan nap pale sou afè bagay gè sivil sa nan peyi Dayiti e se si se li kap fèt la. Se li kap fèt. Map gade pou jan pèp la ap sot tonbe la 100 rete. E mesye sa enkwayab mesye. Men pa bliye mesye tout sa nou seme se li nap rekòlte. Bandi yo pat fèt pou bandi. Se yon jou, menm jan nou wè nap touye jodi a nou te leve nou te chwazi mande yo de èd, fè yo de òf. Kounye a la, lè yo vin fè, yo vin fè, yo vin fè, yo vin fè, yo vin santi yo fyè de sa y ap fè a, bon, sa w tande a, menm jan yo toujou di a, zonbi goute sèl li pa mande rete. Men mesye nou mechan mesye. Nou mechan anpil mesye. M rete kwè ke si bandi sa yo te leve kont nou, yo te kòmanse touye nèg sa yo ki te kòmanse ba yo zam sa yo. Jounen jodi a, jan bagay la ye a la pa t ap konsa. Li pa t ap konsa non, kounye a la y ap mouri, yo mouri pou de tou je yo. Se paran yo ki pèdi yo, madanm yo, pitit yo ki pèdi yo. Gen de nèg la, w ap gade pòtray nèg yo, se de nèg k al lekòl, de nèg ki fòme, ki te ka desèvi peyi a. Men, nan mank konprann yo, nou itilize yo mal, lavi yo pase mal. Men mesye o denyè jou, nou gen pou n peye sa kanmenm, paske nou mechan. Labib te deja di l pèp la ap peri fòt de konesans. Nan moman nou konn ap itilize yo a si yo te gen konesans, yo pa t ap fè sa yo t ap fè a. Men, elas, zye yo te bouche, yo oblije yo pran nan kou a. Men mesye bay rès yo yon chans non mesye. Nou menm k ap pede antre zam nan peyi a, antre katouch. Ba yo yon chans non mesye. Ba yo yon chans. Gen ladan yo, Bondye va touche kè yo. Yo va repanti. Sa t pou konvèti va konvèti. Yo va fè de travay espesyal pou Bondye. Ba yo yon chans mesye. Swete ke Bondye beni nou, Bondye gade nou. Pa bliye share video a pou nou. Like, pataje l. Konsa tout moun va wè l. Mesye nou va pran yon ti konsyans. Se te frè nou Anbwaz depi Brezil. Ciao, a la pwochèn pou yon lòt video.